Fout! Mwen m ale sou Facebook la, m wè sa k ap pase. Oh, gad yon bo ti gason. Gad yon bèl ti fanm nwa kayimit. M mande zanmi m wè. Oh, e pa l tou mande m zanmi. Oh, a pa l aksepte. M mande l nimewo l. Menm nimewo l di m voye bay pa m rekonèt li. Oh, kòm yon bo ti gason, m aksepte l. Gadon kaka mesye. Tou rele manzè. Bon m wè sa k ap tonbe. Oh, apa l rele m. Men ban m pran apèl la m wè sa l pral di m. Alo. Oh, bonswa, bonswa cheri. Sa va? Wi, sa va, sa va. Ya, nou anfòm. Ou bèl anpil cheri, pandan m ap swiv foto w la sou Facebook la. Ou gentan krake sa vre wi. Ou konnen, mwen menm m pa tèlman alèz ansanm avè moun sa yo paske se kretyèn mwen ye. Oh, se kretyèn? Oh, mwen menm m son kretyen. Mwen menm son madan pastè. Ou konprann? Mwen menm se avèk pastè m fonksyone. Hein, madan pastè? Wi, mwen menm son pastè, cheri. Randevou menm. Ya, m santi m ta fè yon ti rankont ak ou la menm, se kounya la wi. Ah, ok. Ebyen, n ap rankontre nan ke dakò, pa gen pwoblèm. Bye. Dakò. Ay Gordon! M pral kraze sa. M pral lave lè a se voup voup. Oh. Ou pa t ap bon pou m? Ah, m santi m fatige. Ban m pran chòt ou yo. Chita non pitit. Mèsi. Kòman w santi w? M la mon fi ak vye doulè ou konn kòman m santi m. M pa pi mal non. Pitit, ban m pran woz. Mwen rankontre avè yon ti pastè sou Facebook, yon bo ti gason. Men oparavan m pa t renmen l, konnen mwen se madanm pastè m ye. Men lè vin di m se pastè, li menm li ye tou, konnen pastè a pa gen tan pou mwen tout jounen l nan misyon, bèy sa yo. Epi tou, li di m se pastè li, m oblije pran pou fè sèvis la pou pas, paske pastè pa gen tan pou l fè l. Sa w ap di konsa? A wi. Ebyen, li menm se yon pastè, li p ap gen tan pou ou tou. Ou te ka rete ansanm avèk lòt pastè a. Ebyen pitit menm nimewo nou nou gentan bèy, nou gentan pran randevou pou n ale yon kote. Hein? Wi. Premye jou a? Oh, sa w ap di konsa pitit? Bon pastè a pa gen tan pou mwen, kote m jwenn moun nan ki gen tan pou mwen an, m oblije aksepte l. E li menm tou, yon pastè li ye? Wi, ebyen se sa k fè m pran l menm paske se yon pastè li ye. Mwen m pa nan lòt moun deyò paske si yo wè m nan lòt moun deyò, yo pral kritike m, men si se avè yon pastè yo wè m ye, m just yo p ap kritike m. An verite m sezi. Ou pa bezwen sezi. Pa gen anyen pou di non. Sa pa anyen pitit. Hein? Sa pa anyen. Kounye a m pral rankontre ansanm avè l la. Tout bagay konsa? Wi. Ebyen ok, m p ap ka rete non. Mwen dakò sista, men mwen rete. Dakò. Gwen, fò m rele pastè G wi epi prete m kèk bib la pase m fèk rankontre manzè la m pa ka pa bon sou li. Manzè ap pale m de madan pastè e mwen son pastè ban m rele G. Ap sone. Yeah, alo pastè G. Sa k gen la kolòn? Ya nou la n ap swiv. Monchè men, m mal deranje w wi nèg. Yon ti sèvis pou rann mwen la brother. M fèk rankontre yon ti grenn soufri sa la brother. Li di m se madan pastè li ye, ou konnen m pa fè pati de bèy sa. M ap bezwen yon bib. Ya, ak yon vye chemiz. Pou m met sou mwen, m ay pull up sou manzè an chamo. E m genlè tou bon brother. Ya, anbyen ok, pa gen pwoblèm, rive ak yo pou mwen bro. Ya, ya anfòm. Ya, m genlè tou bon mesye. Oh, nou la pas. Ba tande w menm. Men nou la n ap goumen pas. Ou konnen nou la pas. Ah. Men tchè pas. Oh. Mwen pa vin la pou m rete non. Non m konnen non m te di w. Konnen patnè m wi, si w mande m jere w. Fò w ka jere m. M konnen. Non pastè, non pastè mèt, m pa ta sipoze fè bèy sa yo. Sa w fè la, li pa tèlman bon fò w fon jan pou konvèti pa fè bèy sa ankò. M konnen li pa bon. Non, m ap chanje lavi m wi. Sa vle di, ou konnen, kòm m poko ladann, li di m se yon kretyèn li ye. M konnen depi m gen de pye, Bondye te fè m konnen kretyen m ye, men li di konsa fò m legliz, bagay sa yo. Kounye a m di mwen m deja pastè a. Ok. Kounye a m kote sa, mwen m rele w la pou jere m. M mache ak yo, monchè, ou konnen. Ti chimi yo. Sa k fè m vin ak bay yo. Yo, an chamo pa bon sou manzè. M mache ak yo. Genlè tou bon. Ayayay! M anlè nèt! My God then! Ou fini. Labib. Lè m bay Bib la, m konn ta bliye. Li la. Ah, mwen konn li la. Se sa. Kounye a la. M genlè tou bon. Mwen, m gentan la, la paske m gon bagay m ap wè jere. M tou pastè. Ah, e fon bagay nan legliz la, m pa ka rete. Se vre. Wi. Bon. Paske m gen plizyè bib ki fò jwenn bib sa ou pa t ap jwenn. M konnen w pa gon sèl. Sa k fè ou m tcheke menm. M lage. Anben, m tou bon sou manzè an chamo. Yeah. Yes. My God, damn. Ban mwen kilè Jezi ap vini. Jezi revient bientôt. Woy! Alo? Oh, se pa m poko janm wè w toujou pas. Wi, menm bò kote Nixon nan. Ah, w ap vini? Ebyen ok, dakò. M ap tann ou la. Woy! Bonswa, bèl ti nègès. Kòman w ye? Nou la. Nou anfòm. Pa pi mal. E fanmi yo? Tout moun trè byen. Nou la n ape lite? Wi, nou anfòm. Se sa. E bon. Nou ka fè ti chita? Wi, ou ka chita. Alò, nou te rankontre pou nou te fè ti pale apwopo de renmen epi Labib. Wi, ou te deja konnen, ou te deja di m sa. Wi, mwen se pastè m ye. Kidonk, ou menm ou di se madan pastè, nèspa? Wi. Alò, nou vle di depi wè m gade foto w la, m santi m dekontwole. Sa vle di se pou m ta gen w nan men m. Donk, jounen jodi a la, nou fè ti rankont sa, li byen bon. W ap tou kale m repons la yon fwa, san pèdi tan, paske ou pa konnen kilè n ap mouri. Nou konnen jou nou te fèt la, men jou n ap mouri a, nou pa janm konnen. Alò, m vini la dirèkteman pou kale m repons la. Men avan tou, m pa vle pou m fin di w wi, aprè pou m dekouvri se pa yon pastè m ye. Ah! Kò, kisa k ap pwouve w sa, cheri? Bon, n ap viv, n ap ansanm, n ap viv. W ap gentan wè. Si w wè m pa pastè vre, w a fè sa k nan ide w. Men mwen, mwen menm ak Bondye nan syèl la, m konnen ke m kwè nan sa. Se sa ki kòm zam mwen. Konprann? Se sa ki tout fòs mwen. Se nan li m kwè. Se pou li m ap batay. Pou li mennen m kote m vle rive a. Mwen m kwè de tèt mwen ke se yon pastè. Ou menm m pa konnen si se madan pastè w ye wi. Paske ou ka di m sa m pa konnen si se vre. Vrèman. Vrèman? Madan pastè m ye. Ebyen cheri nou ka fè bagay yo. Lè sa w ap vin madan doub pastè. Men w konnen m pa ka ret anpil non. I am fucking jwenn Jezi cheri. Woy se Jezi a sa ye. Mennen m nan chemen laverite a. Woy. Kèt, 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 kèt. Gade jan Jezi dou nou. Oh Jezi. E, se pa vre. Frè. M pa kwè se ou k t ap fè sa. M pa kwè sa menm. M pa fè anyen non. M pa. Kòmanse prete m sa. Ou vin mande m prete bib an m, chemiz an m. Poutan, se madanm an menm w ap rankontre ansanm avè l, pa vre? M pa fè anyen non. Mèsi. Ou mèt kòmanse prete m yo. Kòmanse dezabiye w, kòmanse dezabiye w mèt ban m li. Oh! Ou mèt ban m li. Yo pa twòp pou mwen. Sa w gen la ou menm? Sa w gen la? Bon, ou wè ou pa menm bezwen ale lakay la. Ou mèt tou ale lakay granmoun an, m tou kite ansanm avè w. Cheri pastè m ye. Fè sa, fè sa, fè sa vit. Fè sa vit. Mèt ban m li. M pa di twòp ak yo, frè. M prete w. Cheri pastè m ye. M prete w bagay pou wè fè yon bagay konsa epi se madanm an menm. Oh! M pa pran madanm an non kòb. E ou menm sa w gen w ap kriye la kounye a w ap vin fè rizib la. Manman rizèz kounye a. Gade! Kote w jwenn ansanm avè nèg sa menm ou menm lan? Gade! Mwen ta al jwenn misye oubyen al jwenn granmoun ou. Mwen menm. Pou sa m fè pou ou, pou se konsa, pou konsa ou vin twonpe m. Pandansetan, madanm pastè w ye, ou pa konn. Se vre. Enben cheri, kòm se pou ou mari m kite m, kisa w deside fè? Bon, enben, sa m deside fè? M ap ale ansanm avè w lakay mwen. Enben, pa gen pwoblèm non, nou prale. Wi, egzakteman, paske m te deja anvi w. Dakò. E, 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 e! Nou konnen m te lwen, m te dèyè do nou. Ban madanm mwen. Ban madanm mwen. Ah, monchè, bon, kite fanm nan pou mwen. Ann ale cheri, pa pran. M pa pran sa nan men w ankò non. Ou konnen w ap kontinye fè bèy sa ankò, mwen m pa pran nan men w ankò.